M ap mande, èske se pwen nou pran? Èske se yon pwav yo simen nan entènèt la? Osinon, èske nou vin twò eklere? Osinon, sa m te ka di ankò? Èske lespri nou twò ouvè? M sèlman m t ap dòmi, m just reveye, se te pleng, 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 pleng. Sa k pase? Ti Bensi k ap fè koze. Bensi se Biden k ap fè koze. E menaj li, oh, m genlè fè yon fot. E yon patnè, nan gad sou ekran la, nan gade la, tatouwe Bensi nan kòlèt li, nan pwatrin li. E Tati Janèt lage nan jalouzi. Nou konnen, nou konnen nèg la sa k t ap pase ant Tati Janèt ak Bensi, men ki t ap di se bòz, men gen zangi sou wòch. An nou konprann. N ap tann videyo yo. M pral fè nou yon ti odyo. Anvan m kòmanse, men pa bliye, pa bliye kontinye pataje. Sa w ap tann toujou pou w abòne. Sa w ap tann? Gen zen toujou wi. K ap vin dèyè a. Gen k ap vin dèyè a. Gen youn k ap load la. Yon ti bonè youn k ap load. N ap tann li. E m pral fè nou tande. Tati Janèt, pandan Bensi live talè a, just rele, jalouzi mete pye. E Bensi ap di l, pa enkyete l, se li li ye. Li pa lòt yo. Ann tande, apre n ap fè kòmantè a. E, ann ale, ann tande. Ap voye mesaj ban mwen, ap di m tout bagay sa yo. Ou deja konnen se ou li ye, li pap, li pap, li pap janm pa ou. E Janèt jodi a, Janèt demen, Janèt aprè demen. E Janèt pou tout tan, tande cheri. Enben ok. M ap fè sa. Dakò cheri, ou konn Bensi renmn, non pa fè jalouzi. Kounya m pral ba w ti te pou ou. Ou tande koze? Dènyèman nou te pran nan ti kolòn, li gen madanm ni, gen pitit, gen pitit, gen fwaye li epi videyo l pran lari. E jodi a la, e Bensi gran tiktokè enfliyansè. E jodi a la patnè sa nan gad sou ekran la e fè tatou. Bensi ti Biden! Sa lou anpil, lè yon gason ap rele gason papi. Sa lou anpil wi. Sa lou anpil wi mesye. E Sèj, m te poze yon kesyon avan yè, e mwen te mande nou kisa nou wè nan entènèt la, ki plantasyon nou wè nan entènèt la, ki pa bezwen ni dlo, ni solèy, ni lapli, ni van, l ap grandi. E l ap vin jwenn yon grann vitès, nou p ap ka bare l. Se vre, a chak jou de bagay sa ap fèt konsa, nou gen lòt, nou gen lòt moun ki entegre, lòt timoun k ap vin k ap pran bagay yo, k ap entegre ladan l. E se yon bagay k ap konsa, k ap tounen konsa, k p ap janm fini. E nou p ap ka fin avè l. E li gentan anvayi nou. Nou pa ka fè anyen pou li. M ap kite yo konsa. Sa k ap prale ap prale, sa k ap tounen ap tounen, sof ke paran timoun yo, gon jan pou nou kontwole yo. E defwa konn di paran fè pitit li pa fè santiman l. E defwa, gen de kote ou met timoun nan, ou wè ta konsa, gen de timoun tou ki fèt, yo konn di ki fèt tou konsa tou. A depi lè l fèt, li menm se sa, se konsa, li ne konsa. Ou konprann? E menm ke yo toujou di nou moun sa yo, nou pa dwe rejte nan sosyete a, paske yo se moun tou, menm jan avè nou. Yo gen dwa pale, yo gen dwa ledikasyon, yo gen tout dwa menm jan avèk nou. Yo pa lòt moun tou, se imen menm jan avè nou ye. An nou konprann? Men jan bagay la ap vin sou nou la a, nèg yo, tiktokè yo, dènyèman, King nan, avèk ougan an, ou konprann? Bagay yo ap pale. Imajine w, Tati Janèt fè yon videyo avan yè, li poste ougan an, li poste yon bon ponyèt ougan an. Bim! Yo al chache l, yo lage l. Ou konprann? Ap frape. Franchman, wè m pa ka konprann. Sa k ap pase? Yon moun ki konnen di m sa k ap pase konsa. Tout jèn ti gason nou yo, se kòmsi pa gen fanm nan mond lan ankò. Yo di jan fanm dous. Jan fanm dous mezanmi. Bon, mwen mande kòman de nèg fè. Anyway, mwen mande kòman nou fè. Kòman nou fè? Bon, sinon, bon, pa konnen men. Pa konnen. Men ti mesye, nou se gran enfliyansè. Fò n fè trè atansyon. Paske, lè nou enfliyansè konsa, nou gen moun dèyè nou konsa, a chak bagay sa w pran lari, a chak bagay sa w fèt konsa, bagay la pwopaje. Tout moun k ap gade l. Si yon moun, oubyen yon enkoni k fè l konsa, but, li rete nan yon panye, men lè se yon gran tiktokè, yon gran youtubè, yon gran atis li rive, bagay la fè efè ke l fè a. E jodi a, bagay sa ap donnen tankou se yon plantasyon. Yon plantasyon mayi, pat, diri, patat, k ap boujonnen. L ap grandi, l ap pwopaje. L ap pwopaje. Depi l filme, l ap lage. Pa bliye m toujou di sa. Sa k fè sa lage jodi a la, ti videyo sa. Paske l ap filme l. E moun sa pa kèt, li pa pè. Li tou poste l le menm jou. E jodi a, jodi sa, e jodi a l ap pase la. E jodi a l fèt. Nou konnen, Bensy pral nye tout sa k ap fèt yo la. Li pral nye l. Li pral di l pa konnen. Yeah, li pral di sa. Se yon fanatik. Yeah, nou konn lirik sa deja. Men, se lè videyo a soti. N ap tann videyo a, eh. N ap tann li. N ap tann li. Paske lafimen pa leve san dife, n ap tann li. Wè sa k parèt la? Se ti foto k ap parèt nan estomak. Wè demen sa k pral parèt? M konnen ke nou pral kòmante anpil. M konnen ke nou pral pale. Pa lapide l. Jis ba nou konsèy. Pote yon ti konsèy pou li. Ou konprann? Pale avè l. Tag li. Men pa lapide l. Pou l pa fui. Pou l pa fè l an kachèt. Nou ka antre nan pwosesis si l ap fè l pou l kite l. Pou l chanje kan. E pa joure yo. Ok? Paske yo se moun menm jan avè nou sou tè. Yo gon kè. Yo gon vi. An son menm jan avè nou. Yo se moun tou. Yo toujou di nou piga n nye yo. Konprann? E la fanmi pa bliye. Se vin dirèk. Byento nou pral kòmanse yon show pou ou. E nou poko ap di ki show li ye. E n ap poste videyo a. Ou pral wè l, w ap gen pou ka patisipe ladan l. E l ap pou ni atis, l ap pou moun ki pa atis, pou tout jan de moun li ye. Ok? Nou pa ekskli okenn moun ladan l. Timoun tou ka patisipe ladan l paske se yon bagay pou sosyete a li ye. Pa bliye kontinye follow paj la. Pa bliye kontinye mete videyo a nan favorit ou. Pa bliye kontinye kòmante, kite avi nou. Paske se enpòtan pou paj la. A chak fwa ke nou pataje paj la, a chak fwa ke nou like yon videyo ke nou mete, a chak fwa ke nou banm yon grenn abòne, se pèmèt ou pèmèt mwen grandi a paj sa ki se vin dirèk. N ap vini, n ap grandi, nou piti, men n ap vini. Pa bliye m toujou di l la fanmi. Depi l filme, l ap lage. Evite filme ti mesye. Medam, evite filme. Nou tèlman eklere, tout sa n ap fè fò n ap filme. E depi l filme, se zen k pral lage. Tout sa k filme, l ap lage yon jou kanmenm. E n ap tann videyo yo. Gon lòt zen k ap download la, yon ti chapo jòn k ap vin la. Nou fè m vin tripotay la fanmi. Se pa sa m te vle non. Non, se pa sa m te vle. Jamè, m pa t vle sa. Men, jan n ap pwolonje la. La fanmi, m swete nou pase yon bon sware. Pa bliye, toujou pataje, follow paj la. Tout kote nou paj sa, TikTok, Instagram, YouTube, Facebook, vin dirèk, ban m yon grenn jèm, yon grenn pataj, yon grenn abòne. Ou fè l, n ap fè l tou. Men gen lè nou poko fè l bak, n ap rebak ou bak. Nou wè tout kòmantè yo. Nou poko ka reponn yo, men n ap pral pran san nou pou n reponn tout moun nan kòmantè yo. Gen moun nou kòmanse reponn. Babay tout moun, a demen.